Nou di tout moun bonjou, bonswa, frè, sè nou yo k ap tande nou la. Se kandida a la prezidans nou, Jude Sanon, ki jodi a pral pale nou un petit peu de ki lyen ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Nou ta renmen konnen kisa k ap pase konsa, poukisa d'un seul coup, sèlman yon tweet ke Ti Claude fè, epi sa mennen nou la. Jodi a ansanm sou radyo tele Sa Ka La Kawèl avèk sou gwoup WhatsApp k ap sipòte prezidan pwofesè Jude Sanon, ebyen nou menm nou fè nou devwa pou nou pale yon ti kras de kriz sa a. Dabò, n ap fè w konnen ke n ap prale dirèk lan bgy an, piske n konnen moun yo pa gen anpil megabayt pou yo tande entènèt yo, ke se jwèt timoun k ap fèt la. Se sa yo rele dan pouri gen fòs sou mango mi. Depi nèg yo pye yo lan cho, se sou do nou yo toujou pase pou yo rive. N ap mande tèt nou kilè, en, kilè y ap sispann itilize do Ayisyen pou yo kapab regle zafè yo. Se konsa nan seri emisyon sa a, ki pwoblèm ki genyen avèk Repiblik Dominikèn, ebyen nou pral pale w anpil sijè, pa egzanp, de yon sijè k ap fè anpil pale anpil nan laprès, men pa pale bagay sa yo lan laprès dominikèn, paske Leta dominiken an, Abinader, achte tout laprès yo. Gen yon bagay yo rele Pandola Papers oubyen Papel de Pandola, oubyen Pandola papye, oubyen papye de Pandola, ou kapab chèche li, ki enplike Abinader a fon, kote ke misye ta menm riske pou l ta pran 10 an prizon. Donk, pou l pa pran 10 an prizon, ebyen, misye kòmanse fè divèsyon, kòmanse di li an gè avèk Ayiti, yon fason pou yo pa pale de li. Ansanm, nou pral debat sa a, sijè sa a, kote nou pral di w tou konbyen prezidan etranje ki enplike nan bagay sa a. Le pedimos a Paolo si nos está viendo que se dirija de inmediato. N ap raple w ke prezidan Abinader pran plis pase 50 milyon dola meriken nan men narkotrafikan. E lajan sa a, li te vin tèlman plis, li te vin tèlman depase, lè m di depase, li te tèlman gen lajan pou l fè kanpay, rès la rete, ebyen li fè sa yo rele evazyon fiskal avè l. Donk, Pandola Papers la, ki sa l ye egzakteman? Se sa yo rele yon sòm de paradi fiskal. E paradi fiskal, sa vle di ke moun yo fè evazyon fiskal. Sa k fè lè nou di w, pa egzanp, Jojo, de Panama pou l ale a, se la ke l kapab fasilman pase tout byen ke l te gen yo Ayiti. Yo rele konpayi sa a offshore. Offshore la, ki sa l ye? Se natirèlman, li gen, yo swadizan di l gen avantaj li. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon konpayi, pandan w gen konpayi an, ou pa pe anrejistre li lan peyi kote w ye a. Lòske peyi w ye a, li gen lwa ki di ke ou pa ka fè evazyon fiskal, se yon krim li ye. Lòske ou pa peye taks lan peyi w, epi ou sèlman pran yon konpayi offshore ki li menm ap jere tout byen w pou ou swadizan, ki li menm li pa mande w kòz kont, li pa mande w ki kote kòb sa soti, li sèlman pran l, l ap jere l pou ou. Se son de bank ki mete tèt yo ansanm, ki kreye sou fòm de konpayi sa yo kote ke ou kapab fasilman blanchi lajan. Ebyen, Wikileaks soti yon rapò la kote ke li nonmen non yon prezidan, ansyen prezidan, prezidan Ekwatè, prezidan Chili, e Sébastien Piñera, avèk Luis Abinader. Se 3 prezidan sa yo ki enplike. Alò, se non yo mete kòm prezidan, men gen lòt moun ankò, gen Julio Iglesias, gen anpil lòt moun ki fè sa tou. Menm nan peyi nou tou, yo fè sa. Kote ke ou, pou pa peye taks nan peyi w, ebyen, ou sèlman swadizan di bank lan oubyen konpayi sa yo, offshore sa yo, pou yo jere byen w pou ou, kote ke tout kòb yo menm yo blanchi, yo di se pou yo li ye, epi ou menm yo sèlman ap ba w, y ap depoze kòb la pou ou, sou li. Donk, se lan sa misye tonbe la, men yon fason pou l ka kouvri sa, paske lajistis Chili kòmanse ap mennen ankèt sou Piñera, ebyen misye konnen l pral atake tou, donk li bezwen fè moun yo bliye sa, donk l ap anmède bouda Ayisyen, men se malerezman l ap mal pou li, paske Ayisyen pa anmède li sou tè sa a. Mentnan, nou pral rive nan ki avantaj ki genyen lòske ou kreye yon kont offshore, ki se sa n ap pale de papye de Pandora, Pandora a. Donk, avantaj ki genyen se ke nan peyi kote w ye a, si valè monè a diminye, ebyen, ou gentan imajine ke kòb ke w genyen labank lan p ap gen okenn valè, menm jan pa egzanp ann Ayiti kounye a nan peyi nou, imajine yon moun ou gen kont an goud, se sa k fè gen kèk moun ki kreye kont an dola. Donk, lòske ou gen de konpayi ki anrejistre e ki ap pwodui, pa egzanp ann Ewòp, nan lòt peyi ki kòb la fò a, ebyen li bon pou ou. Donk, kisa ki dabò yon kont offshore? Yon kont offshore, se lòske ou enskri konpayi w la nan yon lòt peyi, kote ke nan peyi kote w ye a, li pa gen anyen rapò avèk sa w ap fè a. Menm kan se la a yo di pwoblèm nan ye a, pafwa moun yo konn menm pran kòb Lamerik Latin nan, se sa yo fè menm, yo pran kòb pèp la, epi yo pran pòz se konpayi, de konpayi fiktiv ke yo kreye epi y ap transfere bay bank etranje sa yo. E ke ki vin fè kounye a la, ou pa gen okenn kont pou bay, ou gen dwa transfere des milliards de dollars, epi ou pa peye taks. Yo rele sa k fè yo rele l evazyon fiskal. Donk gen peyi tankou Repiblik Dominikèn, tankou Chili, tankou Ekwatè ki pini bagay sa a. Paske yo vin konprann ke lòske ou pa enskri oubyen ou pa anrejistre konpayi an nan peyi ou, ki vin fè ke peyi a pa benefisye anyen. Ò, gen dwa se menm peyi sa a k ap fè konpayi w lan fè pwodiksyon, k ap fè konpayi w lan fè kòb. Ebyen, nou gen, daprè sa Wikileaks di, nou gen plis pase 100 chèf leta nan lemonn ki enplike, ki nan bagay sa, paske se nòmalman se pa yon bagay ki ilegal. Mentnan se yo fenk dekouvri l paske yo vin wè ke gen trafik dwòg, trafik moun, trafik tout bagay, lajan sa yo, yo pase pa la tou. E m pa menm bezwen di nou ke nou konnen ke nou gen ansyen prezidan nou, anpil ansyen prezidan ki se konsa yo fonksyone. Ebyen, se nan menm ka sa ke Abinader li menm tonbe la, lè yo vin kenbe misye, ebyen, pou misye modi l ankò, bagay la pa fè l bout, li pa pèdi pouvwa, epi pati politik li an, se pa tèlman li menm, paske Abinader pa bezwen pouvwa, bezwen prezidan, fò m di nou sa, se yon moun ki sipè rich. E sa k ap rive nou la, Tiene dos sa k ap niños. rive nou la, ou mèt kwè sa m di w, Dominiken pa gen anyen pou l wè nan sa moun ap di sa, nou di l biza, men yo menm Dominiken p ap fè sa vre. Donk, se les grandes puissances ki, patikilyèman la CIA, FBI, DIA oubyen DEA, ki ap mete presyon nan kò gouvènman sa yo. Ki vin fè ke lè w tande y ap arete moun aktyèlman an Repiblik Dominikèn, lè w tande lòt jou la, genyen ansyen prezidan Sena dominiken an ki tiye, e m ap di tiye, di tiye tèt li, pa vre, se toujou menm bagay Odebrecht sa a, mesye yo asasinen l. Donk, ki vin fè ke nèg yo pa vle moun site non yo, donk, yo pito fè nenpòt bagay pou kouvri seri de bagay. Donk, afè Ayiti, sa k fè m pa pale de li, se de bagay jwèt timoun. Sur de Brasil, sur. ¿Dónde? Kon yo kòmanse wè vrèman bagay la di pou yo, boutik yo ap fèmen, dwàn Leta fèmen, Ayisyen kanpe konstriksyon, epi w ap wè y ap vin ofri nou ti papye ankò menm jan an. Donk, kisa pou m di nan tout bagay sa? Se pou m di nou ke se pou n aprann, mezanmi, e renmen peyi nou, renmen tèt nou. E ann nou fè efò pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou menm pou nou rete nan peyi nou, pou moun sispann imilye nou. E sa m te vle di tou, sa k fè se nou menm yo fè sa Ayisyen, se paske yo wè ke m toujou di l, nou manke ledikasyon, nou Ayisyen pa eklere, menm si w tande, bon, aktyèlman ou ka imajine w, pil Ayisyen ki Repiblik Dominikèn, Sendomeng, yo se des illettrés, laplipa de yo menm se des analfabèt. Donk ki vin fè ke yo wè kijan nou panse, yo wè ke nou se yon pèp ki fèb, fèb nan lespri, yo wè ke nou pa gen gouvènman, nou pa gen moun k ap defann pou nou. Ebyen, nèg yo met ansanm avèk Ti Claude la, ou gen pou wè se yon kòb yo ba li pou l reponn tweet, epi yo pran pòz, paske menm Ti Claude la se menm manm CIA, menm jan avèk tout nèg sa yo, Abinader, eksetera. Donk, se te pou m te eksplike nou kisa k ap pase dans le monde, kisa k ap pase nan ta. Donk, ki vin fè ke yo wè kijan nou panse, yo wè ke nou se yon pèp ki fèb, fèb nan lespri, yo wè ke nou pa gen gouvènman, nou pa gen moun k ap defann pou nou. Ebyen, nèg yo met ansanm avèk Ti Claude la, ou gen pou wè se yon kòb yo ba li pou l reponn tweet, epi yo pran pòz, paske pou menm Ti Claude la, se menm manm CIA yo, menm jan avèk tout nèg sa yo, Abinader, etsetera. Donk, se te pou m te eksplike nou kisa k ap pase dans le monde, kisa k ap pase ant Ayiti e Repiblik Dominikèn. E sèt, sèt, moun yo anpil vrèman nan peyi moun yo. Mentnan, sa nou di se ke kiyès ki ba yo pase? Kiyès ki pran kòb nan men yo pou yo antre? Sa ka la ka wè. Kòmsi mwen gen yon vwazen mwen, vwazen an di m konsa ke, a monchè, ban m 1000 goud, m ap fè w dòmi lakay mwen. M kòmanse, epi menm pa di m ki lè, m kòmanse fè 2 nwit, 3 nwit, epi l di monchè fout ou deyò. Ò, se ou ki te pran kòb la menm pou m antre. Donk, trafik k ap fèt la, se militè dominiken yo k ap fèt sou fwontyè a. Se yo ki pèmèt ilegal ayisyen yo swadizan rantre. Donk, se yon biznis yo fè avè yo, pran yo, pran 10 000 goud nan men yo, 2 000 goud, 3 000 goud, 5 000 goud, fè yo antre Santo Domingo, Santiago, fè yo antre Repiblik Dominikèn, epi apre sa yo menm ankò, yo fout yo deyò, epi yo touche nan men Danilo li menm. Sou Danilo, kòman l te konn fè li menm? Lè yo pran w, yo pran 1500 goud nan men w, 2000 peso nan men w, epi yo kite w ale. Yo pa menm depòte w, men nèg sa yo menm ta sanble se yon lòt fason. Men tout sa Abinader ap fè konprann ankò, se pou Dominiken tèt pete yo pa di wi, l ap travay, li renmen peyi l, epi nou bliye asasina senatè a. Nou bliye majò a yo asasine a, nou bliye tou ke misye enplike, sa fè pral fè 2 mwa la nan Pandora Papers. Donk, se nan sa nou ye la isi, yo pran figi nou, y ap pase nou, kò yo pran fè nou itilize twal kay yon fason paske yo pa wè n gen chen. Se sa k fè m di nou, ann nou mete tèt nou ansanm. Lè nou pral vote, vote pou moun ki gen lespri, moun ki gen konesans, sitou konesans diplomatik, moun ki renmen peyi a vre, konprann, moun ki ap ba nou verite. Paske si se pa sa nou fè, nou vann, yo ka al pi lwen menm, pi lwen. Ann fè atansyon. Su hijo está allá, dice, su hijo está allá. Su hijo está allá. Pou enfòmasyon pou nou nan fò riske nenpòt ti e pou ta pèdi manda, pou ta destituye l kòm prezidan. Su hijo está allá. Tou, sa se ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué te pasa, carajo? ¡Que no me pagues! ¡Me cago en tu puta madre! ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? ¿Qué te pasa? No quiero, estoy aquí en este lado porque soy Villa Juárez. Yo soy. Se yon bagay ki ini. ¿Qué representas? Soy el director de Radio Madre de Dios. Soy periodista. Mantén tu distancia. Konsa gouvènman yo fè l. Kijan yo fè li? Otomatikman ke yo pran pouvwa, premye sa yo fè, yo asire yo ke achte 100 pou 100, m byen di 100 pou 100, hein, laprès dominikèn. Ou p ap jwenn yon près ki pale bagay sa. Petèt sou YouTube, sou nan près etranje, ou ka jwenn ke yo pale de bagay sa, men yo pa pale paske se konsa Danilo te fè, se konsa tout prezidan yo fè, yo achte près la, yo peye yo. Está reportando que sus hijos están en el otro lado. Yo p ap pale de bagay sa. Donk se moun ki konnen, ki fè rechèch, moun ki gen de trè bòn enfòmasyon ki konnen. Men ti pèp la, se yon pèp dayè tèt pete, tèt pete toujou pase Ayisyen nan yon sans. Ayisyen omwen li p ap aksepte, pa egzanp, ke ou di l si l pa pran piki, li pa pral achte manje pou l manje. Ayisyen an t ap boule makèt la. Donk, imajine w ke yo menm, an Repiblik Dominikèn, yo aksepte ke Abinader di yo ke si yo pa pran piki, ebyen, yo p ap antre nan makèt pou y al manje. Sa ka la ka wè l. Sa ka la ka wè l. Sa ka la ka wè l. Pou nou Ayiti, nou t ap bliye tou, bliye di w tou ke benefis ke w genyen, youn lòt benefis ke w genyen oubyen avantaj pito ke w genyen nan yon kont offshore, ebyen se ke sa yo rele kontabilite ya pa egziste, sa yo rele fè odisyon, Bueno, pues un poco de violencia. Entiendo que tiene que ser la cosa, pues bueno, ordenada, ¿no? Epi dezyèmman, sa yo rele Vamos a hablar con sekrè a. Sa vle di ke yo pa bezwen konn kote lajan soti depi ou transfere lajan an ba yo. Epi lòt avantaj ankò ke w genyen lè w gen yon kont offshore, mwen raple w byen, m di w se sitou moun rich ki fè l, moun ki gen anpil kòb. E lòt avantaj ke l genyen ankò, se ke ka rive lan peyi kote w ye a, pa egzanp, ann Ajantin te gen yon prezidan, sa l te deside fè, li te deside ke moun pa gen dwa gen kòb an dola labank. Li kareman monetize, li chanje tout kòb moun yo an monè ajanten an. Donk, ki vin fè ke moun yo pèdi dola. Donk, imajine w ke ou gen Igual que nos estaban intentando echar a la prisa, a la prepotencia de la derecha. W ap imajine w ke w te depoze tout kòb ou la, kòb ou a vin devalorize. Donk, se sa yo rele yon kont offshore, se sa yo rele yon Pandora, yon Pandora. Konprann? Donk, sa vle di ke w ap sere kòb, men san yo pa mande w kote kòb la soti, e ou pa nan peye taks, moun pa siveye w ladan l. Donk, anpil moun ki gen anpil kòb, ki gen lespri tou, ki pran des avocats espesyal pou fè travay sa yo. Se ha dividido en dos grupos. Sa ka la ka wèl. Radyo, tele, sa ka la ka wèl. Sa ka la ka wèl. Ki kote moral sa genyen nan ka Chili, nan ka Ekwatè, nan ka Repiblik Dominikèn, nan ka Ayiti tou, nan ka nenpòt lòt peyi ki moral, kote ke w ap peze kou ti pèp la, w ap di ti pèp la pou l peye taks, on medsen an Repiblik Dominikèn pa menm genyen ki rete pou li 40 000 peso, imajine w 40 000 peso, 40 000 goud se 8000 dola ayisyen li ye. Imajine w prèske mwens menm. Donk ki vin fè ke doktè a, li travay fò l peye taks, menm moun ou pwofesè w travay, yo pran 10 pousan sou li. Donk ki vin fè ke lè w ap ensite ti pèp la, e misye te di li ta pral fè, Abinader, li ta pral fè yon refòm fiskal, apre li di li pa p fè l ankò lè yo site non l nan bagay e papye Pandora a, ki vin fè ke lè w ap ensite ti malere a peye taks, m achte yon pat bannann m ap peye taks, m achte tè m peye taks, m achte yon sigarèt m peye taks, m ap mete gaz m peye taks, epi ou menm kòm premye pitit nasyon an, kòm premye sitwayen, ak tout fanmi w, ak tout frè w, ak tout sè w, ak tout madanm ou, jwif, arab parèy ou, pa peye taks, w al fè evazyon fiskal epi w ap mande ti dominiken k ap pase mizè a pou peye taks, ebyen se lawonte sa ye. Sa fè wont. Donk, sa fè wont paske se yo di pa gen diferans ant li menm ak Danilo ki swadizan di yo pran kòb peyi a, yo fè lòt bagay avè l, yo pran komisyon. Donk se sa k fè Abinader gen dyare. Se sa k fè l gen dyare e ke kounye a la yo oblije pran men l pou l kapab ede pèp ayisyen pou nou pa pou yo bliye misye. Que me dejes hacer mi trabajo. Bueno, parece que no están permitiendo hacer el trabajo de la prensa, ¿no? O sea, E youn nan mwayen ke mesye Abinader itilize se fè alòs pati politik li, konseye li itilize, se kreye yon pè kay dominiken an, se kreye yon enstans de gè, fè dominiken kwè ke nou an gè avèk yo, fè dominiken kwè. Alò imajine w, depi plis pase 30 an ke fanm pral akouche Repiblik Dominikèn, se kounye a nou te Está diciendo que le maten, que su hija está en el otro lado, que prefiere morir. Diplomasi pa fèt nan tweet. Diplomasi pa Él no deja a su hijo allá, dice. Él no deja a su hijo allá. Osi sevè konsa avèk sitou etidyan ayisyen yo, pou l ta gen ta pran gwo desizyon ap antre lopital, pran fanm ki fè sezaryèn, ki fèk fin koud, yo pran l yo depòte l ak tout timoun nan. Yon tweet? Non monchè, eseye konprann, reveye nou pèp ayisyen, fè je nou klè. Menm jan pou nou konprann ke nou menm isit, pa egzanp nan gwoup pa nou, nou pa janm apiye gang, ni okenn. okenn gang, ni site non yo tou, paske nou konprann ke se teworis ke yo ye. Se sa k fè nou envite w tou pa pibliye bagay gang. Pa panse ke gang k ap pale la yo pou kò yo, pa pou kò yo, tout gen gwo chèf dèyè yo. Jis sa non pou yon lòt Ayiti. Sonje, nou di nou gen yon pwogram, nou gen yon pwojè pou sosyete a. Sa ka la ka wè. Menm kan w tande gang, menm kan w tande pwoblèm sou pwoblèm, nou menm nou toujou rete kwè yon jou Ayiti ap retounen sa yo te rele la perle des Antilles ankò. Nou sèlman pran san nou, nou pran tan nou, paske le hasard n'existe pas. Tout sa k ap fèt la, li nesesè petèt pou nou, pa petèt, padon, li nesesè pou nanm nou. Ann kite yo fèt. Byen ke nou pa ta swete pou demen, se ta gang ki ta vin chèf nou. Nou pa janm swete sa. Jis sa non pou yon lòt Ayiti. Lòt rimè k ap fè mache sou rezo sosyo yo, e fò m di nou tou ke nou ede pli patikilyèman Repiblik Dominikèn anpil, laprès dominikèn ki prèske pa gen anyen pou yo pale oubyen ki prèske peye pou yo pa pè pale de vrè reyalite mizè ke pèp la ap pase lan grangou, nan zafè dwòg ki fini avèk lajenès la. Ebyen, se nou menm ki fè aktyalite nan tout rezo sosyo yo an espanyòl an Repiblik Dominikèn. Se. M ta pral di se sa k fè nou menm nou di w ke gen yon lòt rimè k ap fè kouri sou twal rezo sosyo yo ki ta ke yo bezwen pou nou de peyi yo batay, alò yo kiyès, se jan m toujou di li, moun ki vle konn ki konnen a chèche, les Illuminati, peyi pwisan yo, nou vle pale de Lafrans, Etazini, Kanada, moun sa yo, yo vle pou nou tou lè de peyi yo ap batay, paske yo konnen, yo di ni Repiblik Dominikèn, ni Dominiken, ni Ayisyen, se de menm boulchèt la, se de menm tenten yo, yo pa fè diferans. Yo wè dayè, yo wè l anòmal pou yon ti peyi konsa, yon sèl il pou yo separe an de. Sa ka la ka wè. Donk, jis sa non pou yon lòt Ayiti. Lòt rimè ki genyen, se, m ap redi nou sa, pèp ayisyen, lè nou di nou menm, nou kwè ke li mèt te nan dizan, ventan, trantan, lè vrèman jenès peyi a gen nanm sou li, lè yo reveye de letarji sa, de dòmi y ap dòmi an, n ap konprann ke peyi sa vrèman li gen pou li rich e pi rich pase Repiblik Dominikèn. Sa m ap di nou la, se pa manti, se konfime. Nou gen yon min lò ki ant Wanament e Dahabong. Nou separe min lò a avèk yo. E se min lò sa ke mwen menm, Jude Sanon, pwofesè Jude Sanon, kwè ke nou kapab eksplwate l pou monè nou an, kòb nou an, sa yo rele goud la, si n ap rele l goud ankò, byen ke n ap chanje non an, valè l se yon valè lò li ye. Li pral chita sou lò. Menm jan dola meriken, lòt kòb yo, valè yo pa chita sou anyen, men kòb pa nou an, chak Ayisyen ap genyen moso lò pa l, ke l ap jere, ki ap ba l kay, ki ap ba l dlo, ki ap ba l lekòl, ki ap ba l edikasyon gratis, ki ap ba l yon fou pou l fè manje, yon fou a gaz, ki ap aprann li li ak ekri tou, ki ap pèmèt ke l gen kouran. Ebyen, se sou lò sa ke nou kwè nou menm ke nou pral devlope peyi sa a. Donk, lò a pataje ant nou, men sa k fè nou vin analize byen avèk ekip nou koze fwontyè nou te pale pou nou fè mi an, nou ap revize ide a. Nou ap revize ide a, poukisa? Paske nou fini pa konprann ke lò a ke yo menm yo gon ti rès nan lò a ki rete pou yo sou zòn Dahabong. Nou menm se nou ki tout min nan, men il arrive ke zòn nan okipe pa de moun ki abite. Donk pou nou ta eksplwate lò sa a pou blan yo, pa egzanp, ba yo kòb. Jude Sanon pou yon lòt Ayiti, jan mwen te toujou eksplike sa nan tout lòt emisyon ke nou konn fè yo, nou di w ke youn nan objektif gouvènman fiti mondyal la, ki sa l vle, se la depopulation des masses. Sa sa vle di sa? Yo konprann mwen di nou ke nou twòp sou tè a. Yo ba nou kowonaviris pou yo touye nou, yo ba nou tout bagay. Donk, lè de pèp ki sou menm il ap batay, li bon pou yo, yo fè tout jan pou yo desime yo, yo ba yo piki, lè apre sa yo malad, y al lopital, yo mouri, yo fè yo travay, gade Ayisyen nou yo, frè nou yo k ap koupe kann depi 50 an nan peyi sa, pitit yo, pitit yo patou, pa menm gen papye, yo denasyonalize moun sa yo, yo vin rann yo apatrid, kote ke yo te pran yon rezolisyon sou Danilo tou, yo toujou ba nou kou, konprann, paske se pa dominiken nou ankò k ap dirije peyi Repiblik Dominikèn nan, se yon de gwoup de moun ki gen anpil biznis nan peyi sa a. Pami yo, nou di w lè Corripio, nou di w lè Vicini, nou di w tou lè Julio Iglesias, nou di w tou lè Clinton, nou di w tou la France Total, Carrefour. Donk moun sa yo se yo k ap dirije peyi sa a. Dominiken podyab pa mèt peyi sa a. M di nou sa frè m, sè m yo. Menm jan tou nou menm nou pa mèt lakay nou. Donk se nou ki pou, ankò yon fwa, bay moun yo nou menm, natirèlman sa m ap di la a, gen moun ki p ap menm konprann li menm, men moun ki konprann sa n ap di an pou ede nou, e toujou kontinye pale nan rezo sosyo yo, nan radyo, pou nou bay ti pèp la limyè, paske se limyè moun yo pa genyen. Ayisyen an sòt anpil, m pa di l jan li ye, nou mèt fache. Donk, e yo wè se makak nou ye, yo wè ke ti jèn yo, se yon bann timoun 20 an k ap antre nan peyi a, yo panse se nan vakans yo vini, oubyen m pa konnen, se nan dezè yo pase, se sa yo fè l, men anfèt, e yo pa menm konn dwa yo menm, ou konprann? Donk, se nou menm lidè yo, nou menm ki gen bon konprann yo, pou nou ede moun ki bò kote nou yo pale, lè nou kapab pa wont pale, pale kanmenm, menm si moun yo pa tande, men omwen w ap jwenn yon moun ki tande kanmenm, ki pral fè lòt moun demen pou peyi sa a chanje. An nou mete tèt nou ansanm, an nou youn pa rayi lòt, an nou youn sipòte lòt, pou finalman nou retire peyi sa a anba kriz ke li ye a. Bon, sa non pou lòt Ayiti. Donk pou nou fini emisyon sa aswè a, nou di tout moun mèsi anpil ki t ap tande nou avèk anpil atansyon. E mèsi a ou menm tou ki pataje voice yo. Nou di ou non pa nou se Jude Sanon, nou vin a yon lòt pwojè de sosyete. Kote ke nou prevwa pou nou ta gen yon konsèy de 13 saj ki pou dirije peyi a. E 13 saj sa, se 13 non ki pi popilè, 13, lè m di non an, siyati ki pi popilè nan peyi a. Nou, pou yo pase pa eleksyon pou nou vote yo, pou peyi a soti nan pwoblèm sa a. Pou gang yo tou, nou prevwa deplase popilasyon nan katye kote y ap viv yo avèk gang yo, konsa gang yo p ap jwenn yo ankò pou yo fè tranzaksyon sou yo. E pou n fini, pou n di w ke sou kriz Repiblik Dominikèn avèk Ayiti a, gen anpil Dominiken ki gen bon konprann, ki di ke okontrè, Ayisyen yo ki vini la, se ede yo vin ede nou pase mizè a, se ede yo vin ede nou nan mizè a. Genyen tou ki di ke Abinader pa Dominiken, si l ranse, l ap jwenn, l ap jwenn ti mari. E genyen tou ki di ke nou menm ki vin isit Ayisyen yo, se travay nou vin travay, nou pa vin a traka, nou pa vin vòlè, se travay nou vin travay. Peyi sa a, Santo Domingo, se nou menm Ayisyen ki konstwi l. Donk yo pa ka mete n deyò konsa. Se yo k pran lajan nan men yo fè nou antre. Donk nou vin la, nou pa vin vòlè, nou pa vin pran poud. Sa n vin fè, nou vin travay, nou vin konstwi peyi a. Se sa k fè m di w frè m, ou menm k ap viv Sendomeng, pran kè, kenbe kè. Sa a se yon bagay k ap pase. Se paske yo wè w pa gen chèf, se paske yo wè w pa gen moun k ap panse pou ou ki fè yo konprann yo ka fè w nenpòt ki bagay. Avèk yon gouvènman Jude Sanon, pwofesè Jude Sanon, lè gen yon eleksyon serye, pa vote gang, pa tande gang, gang ou tande k ap pale la yo, se chimè yo chimè, se fristre yo fristre, paske yo te vle mete yo deyò nan gouvènman yo, yo mete yo deyò, padon, nan lapolis, yo mete yo deyò nan kèk enstitisyon peyi a, epi jodi a, yo fin dechennen. Donk, mwen di tout moun mèsi ki t ap tann emisyon an, m espere ke nou renmen li. M espere tou ke nou pataje l nan lòt gwoup yo, paske mwen menm mwen pa sou lòt gwoup yo, mwen sèlman sou gwoup pa nou ki se Ami de Sanon. E donk, mwen renmen nou anpil. Donk, sonje ke lè yo fè jan de bagay sa a pou nou, lè y ap meprize nou konsa, nou pa bezwen kriye. Mwen di nou deja, se sa nou fè n ap peye. E kisa nou fè n ap peye? Nou te di non a sistèm kolonyalis sa a, a sistèm esklavajis sa a, ki toujou ap kontinye toujou nan Repiblik Dominikèn, nan Sendomeng. Nan Sendomeng, lè w nwa, yo pa pran w pou moun. Lè w nwa, depi w nwa, ou sispèk, se vòlè w ye. Depi w nwa, se Ayisyen w ye. Depi w nwa, w salòp. Donk, nou menm nou te konbat kont sa. Donk, se sa k fè yo pa vle wè nou. E mwen toujou di nou, limyè a enpòtan, edikasyon enpòtan, paske si ti jèn sa yo ki Sendomeng, ke y ap mete minòt yo, y ap bat yo, y ap ba yo dwèt, y ap vyole yo a, fanm ansent 17 mwa yo vyole l, yo ba l dwèt, sa k fè se paske yo wè nou pa gen edikasyon, yo konnen ke nou p ap ka fè anyen, yo konnen ke nou pa konn dwa nou, yo konnen tou ke nou pa konnen ke lòske yon peyi an kriz, yo rele sa kriz imanitè, peyi ki pi pre w la, se la pou w ale, se dwa w, se dwa w. Se dwa w, pa janm bliye sa. Lè mwen menm mwen te al Repiblik Dominikèn apre tranbleman de tè, sa te make m anpil. Lòske pandan m ap mache sou plas konsa, nèg la pa konnen m, l ap fè spò, epi m ap mache sou plas la tankou yon eran, oubyen yon jwif eran, epi l di m, se sa l ye, ou vin nan peyi w vle, paske w se sitwayen di mond. Kòmsi nèg la te pa te vle di m sa. Kòmsi se vre, se yon bagay ki lojik. Lè moun ki Meksik yo, lè yo gen pwoblèm, ki bò y ale? Se Etazini y ale. Se Etazini y ale. Moun ki Kolonbi yo. Sakalakawèl, radyo, tele, Sakalakawèl. Lè te gen anpil pwoblèm, ebyen Kolonbi ki kote l t ale? Peyi ki pi pre l la, fwontyè ki pi pre l la, m kwè se Venezyela l t ale wi. E lè Venezyela gen pwoblèm, ki bò Venezyelyen yo ale? Se Kolonbi y ale, Kolonbi y ale wi. Donk, sètadi ke nou pa bezwen wont, nou pa bezwen kriye, sa n dwe fè pito, se konn kisa n ap fè. Se toujou fè plan nou pou nou retounen nan peyi nou, menm si l te 10 an, menm si l te 5 an. Paske lakay se lakay. Se nou ki nou. Se nou jenès ki gen 30 an, 40 an, 50 an, 60 an, 70 an. Se nou ki pral rekonstwi Ayiti. Mwen renmen nou anpil. Se te Jude Sanon, fiti kandida pou prezidan. E n ap pran pouvwa a kanmenm, menm te l ta apre 5 an, 10 an, 15 an, n ap pran l pou n fè sa Papa Desalin, sa Tousen Louvèti, sa Kapwa Lamò, sa Anri Kristòf voye nou fè a. Jude Sanon pou yon lòt Ayiti, kenbe pa lage. Sonje, bay videyo a like, pataje li sou tout rezo sosyo yo, Facebook, Twitter, Instagram, yon fason pou kapab fè yon lòt Ayisyen tande pwojè, nouvo pwojè pou nouvèl Ayiti a. Bay like, pataje videyo a. Mèsi anpil. Se te Jude Sanon, kenbe pa lage. Chanjman an tou prè.